Bonjou, bonswa. Sa pa depan de nan lè ke nou pral tande videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Leminis. Jodi a ke m pote yon sipèb videyo pou nou ki vrèman enteresan. Men videyo sa kisa ke l ye? Jodi a mwen pran yon posiblite jis pou m remèsye tout moun ki te jis mete prezans yo nan chanèl mwen. Zanmi kòm fanmi, kòm yon frè ou yon sè. Ok? Men mwen vrèman remèsye nou akoz ke nou gade videyo yo, nou like e nou kòmante. Se yon gran favè nou fè m. Malerezman gen anpil moun ki te ka bezwen chans sa, men yo pa vini. Menm ke nou pa gen anpil moun k ap swiv nou sou chanèl la prèske pandan yon minit ou inèdtan, men atousa videyo yo mache pezape. Ok. Mwen vrèman remèsye nou pou sa, malerezman ke nou konnen, e lè w wè yon moun e li gen yon chanèl YouTube ke nan yon minit ke li gen konbyen mil view, sa vle di moun sa se pa kounye a ke l kreye chanèl sa tou ke epi tou li gen sa k rele fanatik. Men mwen menm, m fèk ap parèt, e malerezman ke avèk ti videyo ke m rive pwodui, ke m prezante sou chanèl mwen an, men li vrèman ap avanse, e sa tou, li fè konesans mwen plis ap avanse. M ap di ou menm ki se yon jèn gason oubyen yon jèn fi, e videyo sa li vrèman enteresan pou ou. Mwen menm, e m te Ayiti, malerezman ke m te konn travay, men gran frè m te vin rive mete m nan peyi Brezil. E l mete m nan tou avèk ti konesans ke m genyen, m pa kache pou sa. De jou an jou, konesans mwen ap vin pi rapid. Men m ap mande Bondye pou Bondye ta fè m kado plis favè, epi l fè m, pou l fè m tou gen plis bon konprann nan yon seri de bagay. Men, de jou an jou, konesans mwen vrèman ap avanse. M ap di w, menm ki se yon jèn fi oubyen yon jèn gason, pa bliye fè yon bagay demen si Dye vle l ap itil ou trè, trè enpòtan. Sa k fè ke m di l? E ou konn gen yon telefòn nan men w, li gen yon pwoblèm, men se kot yon bòs ke w ale pou bòs la fè l pou ou, epi pwoblèm nan menm ou te ka tou rezoud li trè fasil. Men depi w gen yon telefòn nan men w, ou chèche yon bagay ki enpòtan pou fè sou telefòn sa, e pa gen sa ki enposib ou p ap fè l posib atravè de sa ke ou konnen nan telefòn. Bon mezanmi, e yon jèn ti gason m ap di w, pou moman sa yo pa baze sou blag, paske de jou an jou ou wè mond lan ap vin pi di. E ou menm ki aletranje, e pa bon bagay la fin bon pou ou. Menm ou menm ki aletranje ke ou pase mizè jis pou w fè yon bagay nan vi w. Men m ap di nou menm mezanmi, mwen vrèman felisite nou pa rapò de sa ke nou fè m e rive avèk 1800 d'abonnés epi kounya e mwen rive monetize chanèl mwen. Men sa k fè ke m pa poste videyo sou chanèl la, se akòz yon videyo ke m te rive poste sou chanèl la, kòman pou yon moun gade e fim sou Netflix gratis, epi YouTube te tou vin rive ban m sanksyon sou chanèl la akòz li te di m pou m siprime videyo a. Epi m te siprime l, YouTube te di m konsa, e jis 24 janvye m ap ka rive poste videyo sou chanèl la, men mwen te jis rete, men yo te vin di m tou, e YouTube te voye yon mesaj ban mwen, li di m, e si, kòm si m pa t siprime videyo a vre, e yo te ka e amelyore sanksyon an pou mwen aprè 2 semèn, mwen t ap ka poste videyo sou chanèl la. Men kounya mezanmi, m wè li vrèman yon ti jan amelyore sa mwen, epi bagay la parèt trè rapid, e kounya chanèl la libere la. E kounya m pral poste de videyo ki vrèman enteresan, e ou menm tou ou pral mande m a kisa m ap travay. Men mezanmi, m ap di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi, yon gran mèsi pou tout e tan nou ke nou pran nou jis gade yon videyo e nou like li, e nou abòne avèk chanèl la, nou pataje l. Yon gran mèsi, yon gran mèsi. E m p ap janm sispann remèsye nou. E pou moman sa tou, m pral poste de sipè videyo ki vrèman enteresan, ki pral vrèman ede nou nan yon pil sikonstans pa rapò de pwòp telefòn ki nan men nou an mezanmi. M ap di nou pa bliye abòne, like. Yon gran mèsi avèk tout jèn gason, yon gran mèsi avèk tout granmoun, tout ti jèn k ap vini ki vrèman apresye ti chanèl sa, ki abòne e ou wè l poko gen yon nonb de kantite moun k ap swiv li, de jou an jou ke l pral gen plis. M ap di ou menm, si w poko fè l, pa bliye fè l, paske videyo pral rive poste sou li. Si w pa fè l, ou p ap gen chans jwenn li non.